la an Frans e pou l ban mwen yon djòb sipèvizè. E mwen jije avèk li, yo fèmen misye. Epi yo gentan bay yon lajan la, yo mete mwen anndan gadavi, epi yo pale, epi yo lage misye sou mwen la. E m ap mande popilasyon an, m ap mande popilasyon an pou jistis la, pou nou ede m fè jistis la. Kòm mwen pou kò m, mwen pou kò m, m ap mande nou pou nou ede m fè jistis la, paske misye gentan abize mwen. Ok, e lè w di misye, de kiyès ou vle pale? Kiyès moun li ye? Kijan dosye a te ye? Poukisa misye te pwomèt ou l ap voye w pati a? Misye li menm, misye rele Jean Bert, misye rele Bertrand Jules Hippolyte, misye alyas Zebi. E m s on pwofesyonèl e m al fè yon travay pou misye, epi misye li menm, m te pwopoze li ke mwen te vle anvi vwayaje. Kounye a misye di m konsa, misye di m konsa, e li ka ede mwen nan nenpòt sikonstans. Inè di maten, misye rele m nan telefòn, misye ap pale avè mwen, ap koze avèk mwen. Ou wè sa mwen di w lan? L ap koze avè w, sa vle di, on fi li ye oswa on gason? Li s on fanm. L ap koze avè m. On masisi? Wi. Li di nan vil la, se mwen ki pi fre, se mwen li renmen. Men, m konnen, otorite nan vil yo, yo te bezwen fè Dyebi blaze m. Men malerezman, Dyebi pa ka blaze m. M ap jwenn jistis mwen. E mwen gen espwa sou Pòtoprens, nèg Lwès. E m se nèg Lwès. Ok, m pa nèg Jeremi ankò, mwen se nèg Lwès. Mwen gen espwa nan Lwès. E m pa jwenn jistis mwen nan Grandans, e m ap travèse nan seksyon Sid. M ap travèse nan seksyon Sid, mwen pral nan Palè Nasyonal, mwen gen chèf mwen nan Palè Nasyonal, mwen gen chèf mwen nan BIM nan, ki se komisè Bèlanj, epi m ap rive sou komisè ke mwen pa jwenn jistis mwen nan vil Jeremi. Ki abi misye fè w, daprè ou menm? Abi misye fè m nan, misye te pwopoze m pou l ban mwen travay e apre 6 mwa epi pou m antre Lafrans ansanm avèk li, pou m al travay, pou m pran elan, pou m ede pitit mwen yo. Poukisa l te fè w pwomès sa a? Poukisa? Pwomès la, paske li renmen m, li ta renmen m, li pa ta renmen m jan m ap mande djòb nan lari, paske m se yon bèl blak e ke li san l ale avè m, li ta renmen m mari li. Li ta renmen w mari l? Wi. Èske w te gentan antre nan relasyon avè l? Wi, m al nan relasyon avè l, paske avan m al nan relasyon avè l la, mwen di li, mwen pa bezwen yon goud, yon sirèt nan men li depi li pa fè mwen vwayaje. Men komisè Piram jije m ansanm avèk li, men mesye a li libere li, mwen menm mwen deyò san okenn domaj, san l pa ban mwen anyen, on goud, on goud. Ou pa t gen avoka? Mwen gen yon avoka. Lè avoka a bwale, avoka a ban mwen 500 goud. Li ban mwen 500 goud, li di m antre lakay mwen. Epi mwen mande popilasyon Grandans Lès la pou li ede mwen, bagay la pa fini, se yon lajan ki bay, epi mwen fini, m pa ka pale ankò. E ok, etan done sa vle di ou vle di ou se yon viktim, èske moun ki ou di k vyole w la, èske yo te arete l? Moun ki vyole m nan, misye, yo arete misye, apre, yo bay lajan, yo arete l. Sa vle di lajan misye bay la pa vin nan men w? Men m pa jwenn yon goud ke mwen te mande a, men sa yo ban mwen, 500 goud pou m ka pran moto m al lakay mwen. Kiyès ki ba w 500 goud sa a? Se avoka a, se avoka a ki ban mwen l. Kòman avoka sa a rele? Avoka a rele Mèt Jean Michel. Ok. Èske avoka a di w dosye a fini oswa pou dosye a? Tout, yo, kounye a yo menm ap ban m presyon, yo di si m al pale ka misye a ankò, e misye ap fè arete mwen. Tout, sa vle di nan tout sa misye te pwomèt ou yo, ou pa jwenn anyen ladan? M pa jwenn anyen ladan yo. On sèl fwa ou t al nan relasyon avè l? Kòman sa? M fè 2 semèn apre antre sòti bo karese avèk misye. Sa vle di ou fè tout bagay ki gen nan lanmou avè l nèt? Alèz. E, tande non, èske pou ou menm jistis bagay la fini oswa ap pwolonje? Non. Yo blo mwen Jeremi, kòm yo di ke mwen pa ka al Pòtoprens, yo di se yon bandi mwen ye, mwen pa ka ale Pòtoprens, mwen panse ke m ap kreye tout jan, m ap fè tout fason pou m antre Pòtoprens, pou m ale kote m te konn al travay la, pou m al kote m te konn al travay la, pou m retounen m al travay, epi pou m antre, pou m antre nan prizon, pou m antre penitansye, pou m antre tout kote yo, m konn fonksyone a chèf yo, epi pou yo, pou moun, pou a moun manafè tou, Pòtoprens lan, pou li ka jije m. Epi menm pou m jwenn jistis mwen avèk mesye sa. Èske misye premye moun li fè sa oswa ou se sèl ou menm ki viktim pou la premyè fwa l fè sa? Jan misye fè sa, se pa sèl mwen l fè sa. Misye fè plizyè jèn gason nan vil la sa, men yo pa genyen kapasite mwen genyen an pou yo devwale misye. Lè w di yo pa gen kapasite ou genyen pou yo devwale, kijan de kòman, kijan de kapasite? Yo pa gen lespri, yo pa gen nanm pou yo fè sa mwen fè a. Sa vle di yo pè pou yo di ke yo te fè masisi? Yo pè pou yo di ke yo masisi. Men ou menm, lefètke w te fè l avèk konsyans ou, ou prè pou w denonse l? Wi, mwen fè li a konsyans mwen, avèk yon kondisyon. Sa vle di kondisyon an yo pa reyini e sa fò tradui misye lajistis. Egzakteman. Daprè ou menm, e kòman yo vòlè jistis la nan men w? Yo vann jistis la, lajan an tonbe pa anba, yo retire misye nan baryè a, epi yo voye l lakay li. Yo mete m anndan an, yo separe kòb la, apre ke yo fin separe lajan an, yo mete m deyò. Kisa w ap mande avèk moun sa yo? Daprè ou menm se. Mwen mande Ariel, e Ariel ki mèt peyi a. Ariel, se ou k prezidan peyi a. E avè w m ap pale. Bagay sa, mwen voye l ba ou. Ariel, m konnen ou ka ban m jistis mwen nan sa m ye a la. Ariel, m konnen ou ka ede m nan sa m ye a la. Paske.